ban m rale yon souf, ou pa janm tande yon bon nouvèl. Demwazèl sa, li rele Milèn, li se moun Kabarè nan peyi Dayiti, l ap viv nan peyi Brezil nan moman la a, men, depi lè li antre Brezil, se konsa tou, lavi, chans pa l, li ap travay. Li gen 2 zan nan travay li, men, gen yon bagay tou, moun yo pa janm konprann. Gen yon bagay ki rele depresyon de lavi. Byen rapid, m pral esplike nou sa k depresyon an. Depresyon an li menm, se yon bagay ki lakay nou, pa anpil fwa ou konn santi w ap viv, men ou santi ou p ap viv vre. Anpil fwa ou santi lavi fini pou ou. Anpil fwa ou santi ou ta ofanse Bondye paske lefètke ou vin sou planèt tè sa a w ap viv. Tèlman w ap viv avèk yon dekourajman, avèk yon dekonsantrasyon. Ou pa gen okenn bagay serye ditou lakay ou, sèlman w ap viv, w ap viv. Men, anpil fwa tou, depresyon an li menm, li konn lakay ou, ou pa janm ka santi w ka fè anyen. Ou toujou fatige. Malgre w ap travay vre, men ou fatige. Ekonomikman palan, ou pa janm ka gen kòb vrèman vre. Men, demwazèl sa li menm, nou pa janm konnen. Paske, o nivo de pwoblèm manje nan peyi Brezil, li pa t gen pwoblèm sa paske l ap travay, li gen 2 zan nan travay li. O pwoblèm de lajan, li pa t gen pwoblèm sa yo. Nou pral gade pi lwen, vin pi pre, li pa t ap viv avèk mari l, li sèlman gen mennaj, mennaj la pa t ap viv pre l tou. Nou ta di, èske se pwoblèm jalouzi, èske se pwoblèm lòt bagay tou? Men non. Lè nou gade de pwen sa yo, o pwoblèm de finansyèman, o pwoblèm de fwaye, li pa gen pwoblèm sa yo. Oke? Men, demwazèl sa li menm, li ap viv nan yon kay avèk vwazen ki se l ayisyen tou, men li te gen yon ti pitit ki gen 10 zan nan kay la. Avan ke Midlèn arive pann tèt li li menm, li te bwè klowòs avan. Li te poze yon zanmi l kesyon, èske si m bwè klowòs, kisa m ka genyen? Zanmi an di byen rapid, bwè yon ti lèt. Li bwè lèt vrèman vre, li vomi. Menm kote a, yo te kouri lopital avè l. Lè l rive lopital la, yo mete l nan sewòm. Apre kèk ti tan, li te vin bon. Men lè l tounen lakay la ankò, li te santi sa pa t anyen. Apre l fin bwè klowòs la, sa pa t anyen. Ebyen, nan nwit rive, li wè ti gason an dòmi, tout moun jounalis fè kou. Se konsa, Milèn, li pran yon kòd, yon ti kòd yo konn tann rad, yon ti kòd fen yo, men yo di vrèman. Li arive soti deyò a, gen yon pye bwa deyò a, l arive moute l, li mare kòd la, li pann tèt li. Ebyen, se jan de tout de bagay sa yo, lè w ap tande yo, w ap poze tèt ou kesyon, fòk ou pa ta imen ditou pou w ap gade jan de imaj sa yo, jan de bagay sa yo, pou dlo pa ta sot nan je w tanke Ayisyen. Yon jèn demwazèl ki sèlman gen 18 tan arive pèdi lavi l nan peyi Brezil. E se pa sèlman sa n ap tande nan peyi Brezil, gen lòt bagay tou ki fè tris anpil pa bò kote pa nou nan kominote ayisyen k ap viv nan peyi a fè nou mal. Yon koup, yon fwaye byen antandi k ap viv nan peyi Brezil, nan São Paulo arive, mesye a arive touye madanm ni. Pou yon rezon ou lòt, gen anpil ankèt k ap mennen sou sa, èske se jalouzi, èske se foli, paske anpil defwa tou, nou tèlman benyen avèk gwo beny, ou konprann? Pafwa nou konn gon seri de bagay, gon seri de ray ki moute nou wè se moun bò kote la pou ta touye, ou konprann? Tout sa yo ladan. Men, demwazèl sa li menm, lè w pral gade de lwen e de pre, pa gen okenn rezon pou l ta touye tèt li. Men, kòm nou konnen, nou menm Ayisyen, nou menm Ayisyen, kilti nou, kisa li ye, nou konnen kisa m vle di. Men, demwazèl sa li menm, bon, nou menm nou pataje senpati nou avèk fanmi Midlèn ki se moun Kabarè, ki arive touye tèt li nan peyi Maniga, nan yon vil nan Brezil ki rele Maniga. Se konsa li arive desede. Bagay la fè mal anpil, paske nan peyi Brezil li menm, si w wè gen 100 pousan Ayisyen k ap viv ladan, 70 pousan gason ap travay, lòt pousan an, fi yo yo menm apèn ka gon 10 pousan, 15 pousan k ap travay, lòt yo rete chita paske konpayi yo yo menm nan peyi Brezil, yo pa vrèman fokis de fi yo. Paske konpayi yo yo menm yo fè lojik sa a, Depi fi yo antre nan travay, yo arive ansent, yo mete konpayi a an reta. Paske yo konnen depi imedyatman w ansent, gon nonm de tan w al fè lakay ou, konpayi a ap peye w. Men, medam ayisyen yo menm, kòm nou konnen kilti sa, yo pa vrèman abitye avè l. Depi yon moun antre nan travay, fòk ou pase esperyans anvan, fòk ou gon nonm de tan, fòk ou ka ba konpayi a yon 1 an, 2 zan ap travay. Apre sa, si sa ta rive fèt ou ansent, pa pwoblèm, lavi kontinye. Men, medam ayisyèn yo, yo menm, yo pa vrèman pote atansyon avèk sa. Depi yo antre nan travay la, se konsa tou, yo ansent. Lè konsa tou, l pa bon pou konpayi a. Se youn nan rezon ki fè konpayi Brezil pa tèlman fokis de fanm ayisyèn. Men, nou konnen, yo vin nan peyi a tou, fòk yo travay. Anpil defwa tou, gon seri de medam, lè yo vini, yo tèlman pa gen kè. Se konsa tou, yo konn pran yon moun nan vi yo. Men, moun sa a, se sikonstans lavi a ki fè yo pran yo. Yo toujou di, si yo te ann Ayiti, moun sa a pa t ap ka fè menm chanj lakay yo. Tèlman yo desann moun nan. Tèlman sikonstans lavi a fè yo pran moun a fòse, a on ray. Anpil defwa tou, nou konnen kijan nou menm gason nou ye, si fi a li menm li fè yon jès avè nou, nou toujou ap tann yon ale retou nan men fi a. Enben se jan tout de bagay sa yo, depresyon li menm se yon bagay ki lakay tout moun. Men se ou ki konn kijan pou jere l. Bon, nou pataje pèn nou avèk fanmi Midlèn ki arive desede, nou pataje tout tristès nou, senpati nou avèk fanmi jèn demwazèl sa, sèlman gen 21 an. Waw, sa fè m tris anpil, anpil, se yon jèn ki gen tout avni l devan l. Malerezman, ou pa janm konnen èske se pa li ki te sous fanmi l. Èske li pa ta gen yon moun li pa t ap ede an Ayiti, sitou manman l, papa l te ka granmoun, tout espwa yo se sou demwazèl sa yo ye. Èske chak mwa manman l, yon ti sè l, yon ti frè l pa t ap tann yon ti tchotcho nan men yo? Kòm nou konnen se konsa bagay la ye, depi w nan peyi etranje, ou mèt tande jan sa ye, ou toujou gon moun ki gon yon dènyè grenn espwa sou ou. Paske demwazèl la li menm, li pa t gen anyen sou kont li, li t ap travay grasadye, li t ap travay, e se si e sèten, li te gen yon moun ke l t ap ede. Enben, jodi a, paix à son âme. N ap pwofite di w abòne avèk chanèl sa a ki se Johnny Bastos, kèlkeswa kote enfòmasyon an ye nan peyi Brezil, pou w ka toujou gen enfòmasyon, pa menm bezwen pral chache, l ap sèlman moute sou telefòn ou,